Bonjou tout moun, kòman nou ye? Sa ka fèt? Nou anfòm? Se Kouka la souriante ki rantre lakay nou jodi a avèk yon lòt videyo. Avan menm ke m rantre nan videyo a, m ap mande avèk ou menm ki ap gade m pou la premyè fwa, tou abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Ou menm tou ki te deja abòne avèk chanèl la, mèsi bokou. Kontinye gade videyo m yo, kontinye pataje yo, kontinye envite de twa zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Jan ke m sot di nou an, nou p ap regrèt. Videyo m pote pou nou jodi an, se ke m vin pale nou de yon ti resèt pou n kapab kase vant nou natirèlman. Tankou men menm ti sa m genyen la a, talè la a, li pral kase. M pral tou montre nou resèt la la, paske m gen tout bagay yo la a pou m al fè li. Ok? Paske lè w se malerèz, fòk ou chèche yon fason pou amenaje w, ok? Fòk ou jere bagay yo, ou pa ka genyen 4, 5 mil dola w al pran ni w al bay yon doktè pou w di w pral kase vant ou, epi demen si Dye vle ou gen timoun. Donk lè w malerèz, ou chèche yon fason pou w viv natirèlman, ok? Donk resèt sa a, m soti avèk li byen lwen pou m pote pou nou. Donk, m panse n ap renmen li e ke pwoblèm vant lan, l ap solisyone kounye a menm nan videyo sa. Ok, kontinye gade. Lè w gen gwo vant, ou pran, ouf, m t ap mouri. M manke toufe mezanmi. Antouka pataje videyo a, m pa ka fin ba nou resèt la, m manke toufe. Pataje videyo a, ok.